Vòlè! Sa ki la? Oh, apa moun tan piti, w ap byen pase la, wi. Sa k regle menm? Ba yo bèl lanmou la, w ap travay, wi. Kou li pa t nan men m t ap di w sa k regle menm. Bonjou, ba yo bèl lanmou, ou vin fre wi menn. W ap travay wi menn. Paske wè jodi a, ou pa konn demen. M raple m ke lè m te fèk sot Ayiti, m ba pwazon sou mwen menm. Se vre, se Ayisyen nou ye, se san nou ye, m te di sa deja. W ap byen, m pa t pale ansanm avè w. So, ou te imilye m, ou pa t konn fè bagay konsa monchè, ou pa t ban m enpòtans. Men m te gentan konnen se san nou ye, se Ayisyen w ye, se Ayisyen m ye. M rekonèt sa. Men, lè m te fèk se w ap ban m toujou menm mete m travay. So, gras Bondye avèk kounye a m ap byen pase la. So, m te nan sa ka monte m, m ba travay chak jou. Se gwo nan travay menm sa. E sa m wè menm w ap byen pase. Monchè men, alò m mande w eskiz men, ou ka eskize m pou tout sa k pase yo jis. M wè w la men, m rive sou ou kòm se Ayisyen parèy mwen, nèg lakay mwen, mwen konnen m rive sou ou. M gen yon ti pwoblèm la men, m vin gade pou m wè si ou ka ede m paske nan moman la m wè e ou k devan men w ap byen mennen. Bagay konsa ye. Monchè, sa k vin rive la menm, mwen gen pa kam men, yo rele m al mouri men. Monchè, m bezwen ale men m pa gen kòb men m pa konn kijan w te ka ede m men. M ka fè anyen pou mwen patnè monchè, mwen menm mwen wè la jodi a, se paske m te konnen ke enpòtans mwen nan vi w. Paske m te jwenn anpil imilyasyon avan ke w wè m rive la. M mache mande anpil travay. Sitou plis se Ayisyen parèy mwen ki inyore m. Se Dominiken, on mayèt Dominiken m kwaze sou wout mwen kounye a. M di por favor, m di por favor, mwen tou m te travay, trabajar. Kounye a l te asepte pran m. Se vre m ka poko fin pale espanyòl la byen, men kanmenm, li te konprann, li te wè nesesite m, li pran m, l anplwaye m nan travay. Donk kounye a m ap byen pase, so m pa ka fè anyen ankò pou ou. Dezole patnè m. M konprann, men tanpri men, si w kapab fè sa mwen men, tanpri men. Fè sa mwen, tanpri men. M pa ka fè anyen. Pa kite m atè men. M pa ka fè anyen. Fè sa mwen men. Banm di w, se nèg lakay mwen men, Ayisyen ap Ayisyen men, tanpri men. Tanpri patnè m men, por favor, si w kapab patnè m. M pa ka fè anyen pou ou. M te kontan wè w, ok freo. Men ok patnè. Ah, patnè msye. Sa degaje w avè m menm. M pa konprann bagay non men. Kòmsi w ap kite m. W ap kite m konsa menm. Tanpri non men. Lè yon nèg byen avè w, fò w ou konn bay sèvis tou men gen se moun ki ka ba w sèvis tou. Tout espwa m sou ou menm. Gade sa w ka fè pou mwen avè tanpri men. Pase m vle moun pou moun nan moman sa te ka ede m sèl ou menm. Ou pa renmen ak mwen tanpri silvouplè padon si ou ka fè sa pou mwen gad kijan ou ka ede m menm jere sa. Oh! Sa yon kaka mesye. Apa nan dòmi m te anvi anvi m ap adrese m ap desann figi m devan yon kongo dyab yon kongo kaka k sot Ayiti ye. Anpi m ap desann figi m devan nèg la mesye gade m fò ta di nan je klè m ye mesye anpi m konnen nan je klè m ye. M ap kare kò m kounya de tout fason fò m mete kò m deyò m al pran lari a kongo a vini ye pou kongo a fè ap travay l ap brase l fè bras nan lari a bon mwen menm ki la di tèt mwen gwo vye non m ap desann figi m devan kongo a m bay sa papa m al pran lari a frè m. Yeah man, sak gen la man, sak gen la? Wè jodi a la menm, nou oblije fè kwizin la ansanm grav. Se sak fè jodi a nou la, jodi dimanch se vre nou gen anpil aktivite pou nou fè men M te vle trase blokaj sa jodi a, men m trase anpil ladan. Men kounye a la m bezwen w konnen se sèl ou menm k ap travay m di w sa m di w la. Dakò, patwon. Kounye a la men sa w ap fè. M te trase plak la jodi dimanch, apati de lendi la, li ta sipoze kòmanse. Men kounye a la, pwojè m gen pou ou, se chache moun pou mwen, chache ni ajidan, ni bòs, tout moun nèt. Men si w te ka fè sa apati de jodi a, l t ap bon. Kòmanse ekri, kòmanse ekri. Kòmanse. W ap bezwen konbyen Albani pou travay la? M ap bezwen yon 80 Albani. W ap bezwen konbyen Terminadòl, patwon? Terminadòl, m ka pran yon 40. Pi devan m ap pran plis. Ankò patwon, w ap bezwen konbyen ajidan? Ajidan, fò m pran tout ajidan se M ap pran kòm yon 50 ajidan. Pi devan m ap pran plis. Patwon, nan konbyen mwa ou ta renmen travay la reyalize? Ok, moun ki konn travay di konsa, apati mwa desanm, pou travay la gentan fini. Men nou nan septanm nan. Se sa k fè w wè nou pran tout tan sa. E ou mèt tou kòmanse mete pri, m ap mete pri bòs yo a 1600 goud. Ok. Albani tou. Wi, a 1600. 1600. Mete tèminal yo a 1300. Ajidan yo 1900. 1900. Dakò. Epi apati de jodi a ou sipoze ap chache moun nan lari a. Sa m di la, m santi kè m kontan kounye a la. Gen travay, tout moun pral travay, sa m di la. Dakò, dakò. E pa gen pwoblèm non, mwen tout kote yo wi. Ou pral chache vin kote mwen, m ap tann. Dakò. Bagay pou fini wi. Se yon bèl pwojè paske m gen anpil majorite ayisyen k ap viv bò kote m, yo pa gen ase mwayen pou yo viv. Men avèk ti bèl pwojè sa w vini an pou nou patwon, sa fè m vrèman kontan. E tout moun ki pa t ap travay pral jwenn travay, y ap ka jere bagay yo, tout sa yo gen bezwen. Ok patwon, sa fè m plezi anpil. Pa ezite pase pou nou. E konsa, jan w di m nan, m a la rechèch anplwaye yo pou ou. M pa konn kilè pou m ka ba w repons. Bon, si w te ka ban m repons aprè jodi sa, li t ap bon anpil. Ebyen, pa gen pwoblèm patwon, m pral met kò. Paske si gen fòk mwen kòmanse travay. Dakò, patwon, dakò. Pa gen pwoblèm, m pral met kò m deyò epi a la rechèch anplwaye, dakò? Mete sou mwen, lè mwen mete sou biwo m. Aprè ou pa gen nèg k ap vin sou biwo sa la ankò. Dakò, patwon. Oh, bòs la. Sa k gen menm? Depi maten m nan lari a menm, m ap brase la. Sa k gen la menm? Genlè ou maye touye wi. Oh, deja? Ah, m byen kontan m kwaze avè w la menm. Ou konnen menm, depi maten m nan lari a la menm, m ap brase menm. Gen kovid la menm, m pa ka jwenn anyen menm. Kòm m pa jwenn travay menm, kòm m wè w la menm, m pa konn si ou ka ede m. Bon, bon travay la, m pa konn ki reyalite la. Sa vle di kòm m lage travay la, sa vle di m bezwen plizyè anplwaye pou legliz la. Èske w pa t bezwen lòt zanmi w, lòt moun tou? Paske travay la bezwen anpil anplwaye. E deja m ap pran non epi m ap pral poze patwon ansanm avè w pou w ka travay sou li. Oh, patwon, w ap pran m, w ap pran m. Sa vle di m bezwen travayè ki k ap ban m travay. Sa vle di m pa bezwen travayè k ap vin pase tan nan travay mwen. Paske travay la m bezwen aprè 3 mwa. E travay la m bezwen patwon. Mwen se travay mwen ye depi maten m nan lari konsa m ap pase mizè. Bòs la mèsi anpil wi menn, m byen kontan sa wi menn, patwon di w ap pran mwen menn, m kontan sa wi. Non m pa bezwen w. Isit la mwen rete. Sa m ap fè, e kot patwon an epi m ka mennen w ba li pou ka fini. Dakò? Oh, avèk plezi patwon. kote w vle m ye la? Kounya m t ap pase mizè nan lari a la. M gen yon semèn apye m ap kale nan lari a la. M pa ka jwenn anyen nan lari a. E m di m ap mete men chans. Gad kote m jwenn chans mwen mesye. Bon, sa pa twòp. Pa twòp non. Bon.